Mwen rantre nan konsyans, etanke yon jèn gason ki leve, ki pwofesyonèl, pou l rantre nan konsyans, jounen jodi w ap fè tout moun Moje kite Moje, ou fè Ti Rivyè pa alèz, ou fè tout zòn pa alèz, ki moun y ap di se Odma, se Odma. Men ou pa janm tande, menm si yo di Luckson, yo di Dèdè, yo di Savyen, men nèg sa yo lakay yo, yo se moun Savyen, ou menm ou leve w al jwenn yo. Men, etan w leve w al jwenn yo, yo pa t janm fè moun Kafou Lavil kite Kafou Lavil, yo pa t janm fè lòt moun sa yo kite lakay yo, ou menm etanke nèg Moje, ou fè moun yo kite Moje. Mwen menm, m pa deside pou m ni, pou m te antre Ayiti, pou m ta nan ni nan anfas Odma. Si m te antre Ayiti mwen menm m t ap rele Odma sou telefòn anvan. Paske m gen pou m antre Ayiti, m ap rele Odma sou telefòn anvan. M ap rele Odma, m ap pale avè l. M ap di Odma m bezwen pou moun anndan Bayè Leyon tounen lakay yo. M bezwen pou moun Preval alèz. M bezwen jan lontan lè m konn ap fè trafik machin, m kanpe, m konn al depoze machin mwen a minwi Kafou Pèy. M ret dòmi ladan l, tout chofè sou ap sot Ti Rivyè, 3 zè di maten. M bezwen pou komin nan pou yo tounen konsa. Aprè lè m fin pale a Odma konsa, Etanke m konnen Odma e nèg lakay mwen, Odma se nèg Preval, m se nèg Preval, m pale a Odma, kounye a si Odma pa tande sa m di l, atò mwen menm m ka pase alaksyon pou m fè sa m ap fè a. E youn de de tou, etan m ap pale a Odma konnen kiyès ki Ti Klebè, tout nèg yo konnen, menm ti leve dèyè yo, Ti Luckson, Ti Non Twonp, ti nèg sa yo m rele yo timoun, pase timoun sa yo se timoun ki leve dèyè, yo tande non m. Konprann? Etanke yo tande non m, jis m pa pral nan, m pa pral nan litij avè Luckson, m pa pral nan litij a non, m pa pral nan litij a pyès nèg. Bagay yo nèg komin nan yo ye. Sa m ta swete nèg yo, m ap mande nèg yo pou yo ini yo, pou yo bay komin nan yon chans pou tout moun tounen lakay yo. Jounen jodi a, tout moun anndan Moje, ki Odma santi l pou moun anndan Moje, moun Preval, dòmi devan pòt moun, pa ka manje, tout tè yo rete atè, yo pa ka travay, yo pa ka fè anyen. Kòman Odma santi l? Kòman Odma santi l etanke Lisyèn kite manman Odma konn ap achte mache kochon, achte achte kochon devan pòt tout moun nèt, ap achte kochon tout nannuit Lisyèn nan lari. Men fò Odma gen konesans pou l wè Lisyèn pa janm ko vini pou l di pitit mwen, a ou konnen men vòlè te kwaze avè m la yo pran bous kòb m ta pral achte kochon an, pa janm gen sa yo fèt. Men jounen jodi a m panse fò Odma, nèg Pòtoprens sa Odma pran ki vin pou kraze Latibonit la, nèg yo se nèg Pòtoprens yo ye. Se Latibonit yo vin kraze. Sa m ta mande Odma, m ta mande Odma, etanke se nèg zòn nan li ye, nèg Pòtoprens yo ki avè l, pou nèg yo reyini yo pou l fè nèg Pòtoprens yo tounen lakay yo, li menm pou l fè moun zòn nan tounen nan zòn yo, e pou gen yon komite ki fòme pou tout lidè nan zòn nan, kèlswa nèg ki nan politik, nèg ki, nèg swadizan, m pa konnen, nèg k ap ede Odma, nèg k ap bay Odma bakòp, nèg sa yo se Latibonit la y ap kraze. Tout lakay yo bon, tout pitit yo nan peyi etranje kote m ye a la a. Pòtoprens yo ret chita. Men nou menm nou Latibonit, moun yo pa ka travay tè, yo pa ka fè anyen. M ap mande pou Odma rantre nan konsyans pou l konnen tout zòn yo se yon sèl yo ye. Mwen menm m p ap parèt pou m vin anfas Odma, pou m vin batay anfas Odma. M ap rele Odma, m pale avè l, si l pa tande m, atò mwen menm m ka anfas Odma. Tankou Odma boule lakou manman m, m pa gen pwoblèm Odma boule lakou manman m. Pase bèk ou anfas Odma. Se nòmal li ka boule lakou manman m. Kote gen lè, gen lè Miss Bètid m kriye, m ap gade yon sitwayen tankou Daniel Lòmon ki gen madanm ni ki rele Banza. Moun sa yo se moun ki pa janm nan afè moun depi m piti m leve Daniel se yon konseye li ye pou zòn nan, se youn nan moun ki toujou ap bay moun konsèy. Kounye a moun sa ap dòmi devan pòt moun, ap pran ilmiyasyon devan pòt moun, youn de de ankò, nèg y ale yo boule kay moun yo. Men kòman Odma santi l lè l lè bagay sa, kòman Odma santi l etanke yon nèg ki leve la nan men nou nan zòn nan, kòman Odma santi l? Donk, daprè ou menm, nou kwè ke moman li rive, fòk moun yo, yo ta va tounen lakay yo, men èske tou li menm ki konsidere li di ke gen ekip Bèkon ki gen tan dot ankò ki akonpanye l. Donk, èske daprè ou menm tou, si li menm li ta fè, m pa konnen, oubyen l ap tande w la wi, aktyèlman la, l ap tande w, nou pa konnen si l ap reyaji, èske nan sans sa a, kisa daprè ou menm ki ta dwe di dè de kote, èske ou ka pale nan non moun Pasbak ke li konsidere kòm yon anfas, pou fè konnen ke moun Pasbak pa yon anfas e moun Pasbak tou p ap chèche detwi fanmi l, ki garanti ke ou menm ou kapab bay kòm yon moun ki tande tou nan zòn nan, fòk nou di tou, Ti Klebè se youn nan vwa ki ekoute, e anpil moun rekonèt li. Donk nan sans sa, ki garanti ke ou kapab bay pou te ka pale avèk mesye ke sa yo ke li santi ki se yon anfas pou li, si n pran pa egzanp Bèkon e tan dot ankò, èske ou menm ou gen kapasite pou pale avèk yo pou nou wè kòman ebyen lavi kapab reprann anndan komin. kominote sa a ki se lakay ou kote w leve nan premyè seksyon an, spesyalman moun Pasbak, Jannen, tout moun yo, jan w di a, tout zòn yo. Mwen menm, Miss Bertide, depi lè m tande Tolèm, nèg yo tchwe Tolèm, m di kèt men nèg yo tchwe fanmi m. M di sa pa sipoze fèt. M di paske rezon se Odma k anfas nèg yo. Sa vle di Tolèm, Tolèm pa t ap janm asèpte a sa Odma ap fè. Manman Odma tala l pa t ap janm asèpte a sa Odma ap fè. Gen yon pakèt frè, gen frè Odma yo ki sè yo. Yo pa, sa Odma ap fè a la, yo gen dwa pa konnen, yo gen dwa rele Odma pale avè l, di ba Odma, ba yo yon chans. Odma gen dwa pa vle tande yo, se volonte Odma l ap fè sa l ap fè a. Mwen menm, etanke Bèkou e gran frè m, Bèkou al Ayiti, Bèkou gen biznis li, Odma, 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 Odma nèg li pran moulen l, Odma boule kay li, tout bagay. M te di Bèkou, bay bagay sa yo vag. Bagay yo gentan fin pèdi, bay vag. Sa nou fè, just pale a moun yo, rekipere moun yo pou moun yo tounen anndan an. Pa al nan litij, pa al nan batay, pa al nan. Kòm Bèkou li menm, Bèkou se Bèkou, mwen menm se Ti Klebè. E tout, sa vle di, batay yo pa menm jan nan lè mwen menm, se mwen menm ki Ayiti ki te anfas Odma. Tout bagay sa yo te gentan fini, paske m t ap anfas Odma. Si Odma vle m te anfas li, m t ap anfas li. Tout bagay sa yo t ap gentan fini. Paske menm jan nèg yo ap batay a Odma, se batay lach li ye. Se a Odma n ap batay, batay a Odma. Fanmi Odma pa ladann, moun anndan pa Léon pa ladann, moun anndan Preval pa ladann. Konprann? Moun anndan Preval pa ladann. N ap batay a non tout, a Dèdè, a Luckson. Sè Luckson pa ladann, sè Dèdè pa ladann, sè Nonton pa ladann. Dèdè ap anfas nou, Luckson ap anfas nou. Se moun sa yo ki nan batay avè nou. Moun, si sè Odma te bezwen ladann, yo t ap ret Preval. Si sè Luckson te bezwen ladann, yo t ap ret Savyen. Sa vle di moun ki rete nan zòn nan, se moun sa yo ki nan batay. Paske yo asèpte a tout sa k ap fèt yo. Yo asèpte si Odma pran yon kamyon manje, Odma vin ba yo ladann, Odma vin ba yo ladann, men sè Odma yo pa jwenn ladann. Ou konprann? Sè Odma yo pa jwenn ladann. M kwè pou ki rezon pou nèg yo pral tchwe frè Odma, pou pral tchwe sè Odma? Paske poukisa Odma la a nèg yo, Odma pako mouri. M pa gen pwoblèm pou nèg yo ta atake yon sè Odma, yon frè Odma. Se si nèg yo fin tchwe Odma, sè Odma avè frè Odma te dèyè tire revanj. Atò m di bon oke pa gen pwoblèm, piske pou sa Odma t ap fè, Odma mouri, sè l frè l dèyè tire revanj, oke kounya la n ap atake frè l sè l. Men m kwè pou ki rezon nèg yo pral fè? Mwen menm se pa sa yo m bezwen Miss Betty. Sa m bezwen, m just bezwen pou Odma rantre nan konsyans, etanke l se moun Preval, Preval a Mojè a Savyen a Ti Rivyè a Jan Deni se yon sèl yo ye, pou nèg yo ini yo, si se moun k ap fè yo batay, si se moun k ap ba yo mwayen, pou nèg yo ini yo, jis pou tout moun yo nan zòn yo pou moun yo vin travay. Kòman mwen menm m santi m, lè m santi lakay mwen yo voye videyo ban mwen, m ap gade zèb leve, lakou manman m boule, lòt sitwayen tout kite zòn, tout ap dòmi kay moun, m pa nòmal, m pa byen. Paske mwen menm, m t ap gentan al Ayiti. Se koz pwoblèm sa yo bloke la k fè m pa gentan al Ayiti. M t ap al Ayiti, m pa t ap pral anfas Odma. M te ka anfas Odma. Kòm Odma ap pale yon seri de vye koze de mwen menm, Odma ap pale, Odma konn kiyès m ye byen. Ay, m se youn nan nèg, m se youn nan nèg ki itil Latibonit la, ki itil anpil moun tou. Ou konprann? M itil Latibonit la, m anpil, m fè yon pakèt bagay nan Latibonit la, kote si se sa yo Odma t ap fè, Odma t ap gentan gen yon pakèt relasyon. Menm non l pa t ap nan site, menm lapolis pa t ap pral dèyè l. Pase mwen menm se youn nan moun m te konn vire tout kote nèt pou kont mwen nan machin nan tout zòn nèt, m kanpe ap pale ak tout nèg, tout nèg se zanmi m, tout nèg e patnè m. M pa t janm te konn nan mawon. Ou konprann? M pa t janm te konn nan mawon. Jounen jodi a m santi se konsa pou Odma ta ye, pou Odma ta yon lidè nan zòn nan, nan sa m te konn ap fè pou tout zòn yo. Jounen jodi a m pa panse se Odma ki te ka pran moun ba yo, mete yo deyò ap mande, tout moun nèt ap mande. Jounen jodi a si Odma atake sè m, se Bèkou k anfas Odma. E Bèkou k anfas Odma. Si Odma atake sè m, atake frè m. E mwen menm ki deyò lè m antre. Kounye a, Odma pral deyò pou m atake sè l, pou m atake frè l, se pa sa yo m vle. Si m al atake sè Odma, frè yo, ki moun m pral atake? Se sè m wi m pral atake. Timoun yo e pitit frè m yo ye, frè a manman m e kouzen kouzin yo ye. M kwè ki rezon m pral atake yo. Ou konprann sa m di w la byen? Timoun sa yo, si yo ta wè m nan lari, se yo kouri vin salye m etanke kouzen yo. Ou konprann? Menm Odma tou, se pitit li sè li ye, kouzen m fè pitit a manman w. Depi m wè Odma lè m te Ayiti, m konn wè Odma non pale, non bagay, pa t gen tout bagay sa yo. Men jounen jodi a, fò Odma k rantre nan konsyans pou l pa pral aji, pou l pral di si l wè frè m, si l wè sè m, li pral bagay epi tou nèg mwen yo, nèg mwen yo tou tankou Bèkou avè lòt ti mesye yo, pou yo pa di yo pral kouri dèyè frè Odma, yo pral kouri dèyè sè Odma pou yo wè pou yo tiye yo. Bagay sa yo, yo pa gen plas yo e yo pa gen sans yo tou nan komin nan. Pase tout zòn yo se yon sèl zòn li ye, se yon sèl fanmi, pa gen etranje. Donk, daprè ou menm, ou pou lapè, pou ke moun yo, yo menm, yo kapab retounen lakay yo, pou lapè kapab retabli anndan kominote a, pou moun yo, yo kapab al viv. Byen ke nou konnen gen anpil defisi ki fèt, men lesansyèl se pèmèt moun yo tounen lakay yo pa rapò avèk maladi kovid 19 la ke nou konnen k ap fè raj la. Mwen menm, Miss Bertide, mwen menm m deside pou tout moun yo retounen lakay yo, pou moun yo al travay, pou moun yo tounen lakay yo, pou moun yo alèz. Paske moun yo pa ka ret ap mande moun. Moun yo gen avantay yo pou yo viv. Moun yo pa ka ap mande moun, moun yo pa ka ap dòmi devan pòt moun. Moun yo gen kay yo, moun yo granmoun, yo pa timoun, moun yo lòt moun ap, lòt moun lòt zòn ap imilye yo, sa yo pa gen tèt. Lè w ap gade, etanke Odma se nèg Preval, nèg Moje, anndan an. Men se nèg yo pa kite yon poul, nèg yo pa kite yon kochon, nèg yo pa kite anyen pou moun yo viv. A tout sa nou mete yo deyò. Men moun yo pa anfas non. Si Bonbon anfas Odma, si gen 3 ti mesye ki anfas Odma, pou Odma met kran pou 3 ti mesye sa yo ki anfas li a, pou l veye yo, oubyen pou 3 ti mesye yo, si yo gen a Odma, pou yo veye Odma epi pou yo fè batay yo pou sa fini. Se swa ke youn tchwe lòt yo fini. Men moun sa yo, moun sa yo ki pa nan anyen, ki pa t bandi, ki pa t nan afè bandi, ki pa t nan afè nan zanmitay, ki kite kay yo kounye a, pa ka manje, k ap dòmi kay moun. Kòman tout moun sa yo santi yo? Aktyèlman kote n ap di w sa, menm moun Savyen, moun Savyen pa alèz. Moun Savyen pa alèz. Moun Savyen pa alèz. Moun Kafou Lavil pa alèz. Moun nan Palmis pa alèz. Moun Jan Deni pa alèz. Moun Moje pa alèz. Moun Preval pa alèz. Miss Bertide mwen menm, nan lè m konn ap fè trafik machin, moun konn ap sot a pye Kafou Pèy nan minwi 1è ap rive Ti Rivyè a pye wi lè yo pa jwenn machin. Kounye a menm lajounen yo pa ka fè l. Jounen jodi a menm lajounen moun yo pa ka pase. Men poukisa nèg yo pa panse a sa yo? Mwen menm Miss Bertide, lè gwoup Gèsonn Zenglendo, gwoup Gèsonn, Gèsonn te fòme yon gwoup. Mwen menm, m mete kran m deyò, m kouche nan kabann mwen. Chofè machin ap rele m pou m pral travèse yo Gwo Mòn. Moun Machan Desalin on lè, m pral chèche bèk yon gran frè m ki Ayiti sa a. M pral chèche misye èpòt. Lè m rive sou Gwo Mòn, se m gade m wè yon chofè ki mare de zèl atè a. Lè m gade m wè yon trelè koupe wout la Gwo Mòn. Lè m di misye, sa k pase w? Misye di m konsa, se de twa vòlè ki pran yon bis machan la, yo antre dèyè a nan mòn nan avè l la, nèg yo fè l vire trelè a, yo mare l, yo mete l kouche atè a. Menm kote a Miss Bertide, m pran machin mwen, m rale bak, m file nan mòn nan. Lè m file nan mòn nan, file m file epi kounye a, menm kote m file a, epi m annik m fè de katouch anlè, pou pou pou! Epi m di nèg yo mesye, se ti klendè k rantre la, epi nèg yo pran kouri, epi m annik bay bis machan limyè. Bay bis machan limyè, m rale yo, m fè bis la soti, m mete yo devan, m demare chofè a, m fè chofè a vire trelè a, bay bis la pase. Bay bis la pase pou y ale. Moun machan felisite m. Men mwen, m t ap batay, m t ap batay pou moun lakay mwen. M t ap batay pou moun lakay mwen, m t ap batay pou moun lakay mwen, m t ap batay pou yo gen angrè, pou yo jwenn bagay, pou yo jwenn angrè pou yo fè jaden yo, pou yo jwenn yon seri de bagay pou yo fonksyone. Men m pa t ap batay pou kounye a pou m fè moun yo se zòn yo yo kite, pou se zòn yo, pou se zòn yo yo elimine zòn yo, poutèt se gang m te ye, poutèt se vòlè m ye, m pa ka fè yo ret nan kabann yo. Sa yo pa fè sans. Mwen menm sèl sa m ap mande, m ap mande Odma pou l rantre nan konsyans, pou l reflechi, pou l panse a lavi moun pa l yo tou. Moun pa l yo, èske l santi moun pa l yo dòmi alèz? Èske l santi moun komin an dòmi alèz? Èske l santi kote l ye Savyen an, se renmen moun Savyen renmen l vre? Donk, Ti Klebè, nou konnen ke gen yonn nan bagay tou ke nou te kapab di, dè de kote, tou lè de fanmi yo ap tann, pa bò kote pa ou, ke kòm nou konnen ou se fanmi Bèkon, donk, èske ou pwomèt tou ou pral pale tou pa bò kote Bèkon, si ta gen yon entansyon, mwen byen di, pou ta va atake fanmi Odma pou ke bagay sa li pa repete. E nou konnen tou Odma k ap tande la tou, petèt li kapab rele tou li menm tou pou ke li menm li anlve bagay sa tou, pou l pran konsyans, pou l konnen ke ki di fanmi Bèkon se fanmi pa l tou, paske se menm fanmi an ke yo ye, nan menm kominote a ke yo soti, nou pa kapab ap atake dè inosan. Si gen dè pwoblèm, se kare fòs nou a de pou n rezoud pwoblèm nan, jan Ti Klebè di l la. Ok, Miss Bertide, mwen menm ni bò kote pa Bèkou, ni bò kote pa Odma, si Bèkou goumen a Odma la, Bèkou nan goumen a Odma, Bèkou mouri, mwen menm si m pako al Ayiti, se pou fanmi m, si yo jwenn kò an, se pou yo pran kò a pou yo antere l. Mwen menm lè m vin Ayiti, ni m pa pral dèyè, ni m pa pral dèyè fanmi Odma. Paske Odma se Bèkou gran frè m yo nan litij yo nan batay, y ap pran kò a yo antere l. Mwen menm si m vini, si m vini, M rele Odma, m di Odma, ok, m konnen Bèkou te nan litij avè w, ou tchwe Bèkou. M konnen tout fanmi w tchwe Bèkou, Bèkou e gran frè m, Bèkou mouri, nou antere l. Bèkou antere. Ou menm tou, Bèkou tchwe Odma. Fanmi Odma pran kò a al antere l, paske nèg yo nan litij, yo nan batay. Men se pa yon kesyon de Senterèz gran sè m, Benès gran sè m, se pa yon de kesyon Rami frè Odma, lòt Tolèn nèg yo tchwe. Sa yo pa fè lojik, mwen m pa vle sa yo. M pa vle yo. E mwen menm si Odma anfas nèg yo, se pou nèg yo batay Odma, Ti Likson anfas nèg yo, se pou nèg yo batay Ti Likson, nou tout anfas nèg yo, se pou nèg yo batay Likson, Dèdè anfas nèg yo, se pou nèg yo batay a Dèdè. Men pa gen yon kesyon di sè Dèdè, sè Likson, ki, ok, m pa gen pwoblèm. Ou frè Dèdè, ou frè Likson, ou frè nou tout. Yo gen dwa pa janm dakò a sa nèg yo ap fè a. Konprann? Yo gen dwa pa janm dakò a sa y ap fè a. Konprann? Mwen menm tou e pa m gen yon ti frè m tou. M gen yon ti frè m, Odma tire dèyè l, se bon pye l ki mete l deyò. Odma tire dèyè l, li kouri, l tonbe, lè l rele m, li di m sa, m pran telefòn, m rele Odma. Lè m rele Odma, m di Odma, a, m gen ti frè m nan men m, yo di m nou manke tchwe l, mesye, sa pa fè sans, ti frè m nan pa nan batay avè nou. Ti frè m nan moun malad li ye, li pa nan batay avè nou. Kounye a, lè nou tchwe l kounye a, mwen menm kote nou mete m deyò a, nou mete m goumen pou nou egzije m pou m vin Ayiti, pou m vin anfas nou. Men m pa vle al Ayiti pou m al anfas nèg nan batay. Mwen menm m vle al Ayiti pou m reyini nèg yo, pou m ini yo, pou nèg yo, pou tout moun tounen nan zòn yo. Se sa m vle fè mwen menm. M pa bezwen al anfas pyès nèg, al kenbe zam anfas nèg, al nan batay. Se aprè lè m fin pale a nèg yo, m deside pou Odma ini yo, pou moun yo tounen nan zòn nan. Odma pa dakò pou moun yo tounen nan zòn nan, Odma pa dakò ini yo, atò m ka kenbe zam pou m anfas Odma. Mèsi Ti Klebè, nou pa konnen si w gon dènye mesaj ke w ta renmen voye bay tout popilasyon an k ap tande w la, se kisa l t ap ye? Dènye mesaj m ta renmen bay vre popilasyon an, sèlman sèl sa m ta swete tout moun lakay mwen, yo sou kè m, yo sou kè m, m ap panse avè yo, epi tou soufrans y ap soufri a mwen menm m ap soufri l tou, jan yo pa ka manje a mwen menm m gen manje kote m nan, konsa tou lè manje a nan men m lè m sonje sa k ap pase yo, dlo ap kouri nan je m, m kite manje a la, sèl sa m ta mande moun yo, m di yo pran konsyans pou yo pran kouray, si Odma deside pou Odma vle yo tounen nan zòn nan, Odma ap vle yo tounen, mwen menm, pou yo pran konsyans pou yo retann mwen, e pa nan batay m pral fè yo tounen, m pral fè yo tounen lakay avè fòs mwen ak kouray mwen, avèk pawòl nan bouch mwen m pral fè yo tounen. Si Odma vle pou yo tounen, jan Odma vle pou yo tounen, ak konsyans Odma m pale avè l li vle, si Odma pa vle ak konsyans li, ok, si se lè sa m ka pran zam tou pou m fè yo tounen, m ap fè yo tounen. Men anvan m fè yo tounen, m pral fè yo tounen ak konsyans, m pral fè yo tounen avè lapawòl mwen anvan m met zam, anvan m met zam nan men m pou m al anfas, e m pa vle met zam nan men m pou m al anfas pyès moun. E sèl sa m ap mande nèg yo, m ap di Odma, Ti Mepri, tout nèg yo se yon sèl yo ye la, yon sèl zòn nan, pa gen tout bagay sa yo. Jis pou nèg yo met tèt yo ansanm, pou nèg yo ini yo, pou tout moun tounen nan komin nan. Si se yon pati politik k ap fè nèg yo fè sa y ap fè a, konprann, pou nèg yo elimine pati politik sa, paske pati politik sa, se zòn nan l ap kraze, e pa anyen l ap regle. Nèg yo kou yo fin fè sa y ap fè a, se Pòtoprens y al chita, anyen yo p ap fè pou zòn nan. Poukisa nèg yo pa òganize yo pou yo met tèt ansanm, jis pou nèg yo antann yo, pou tout bagay fini, pou tout moun alèz, pou moun ap pase al Tirivyè, jan peyi a nou te konnen l te ye, tout moun ap fonksyone alèz, tout bagay, men nèg yo, Odma, sèl tò m bay Odma, Miss Bertine, Odma pa sipoze asèpte nèg, pito Odma t ap goumen avè nèg yo, Odma pa t asèpte pran nèg Pòtoprens ap vin kraze zòn nan. Lè nèg Pòtoprens fin kraze zòn nan avè w, nèg Pòtoprens yo ap tounen Pòtoprens. Kounye a ou menm zòn ou an kraze nèt. Ou konprann, zòn ou an kraze nèt. Tout sa yo, pito Odma te rete a nèg Savyen, nèg yo an gè, tout nèg ret lakay yo, e menm jan tankou lontan lè bann konn nan gè, tout bann fin kwaze, se chak vandredi se yon bann ka kwaze bann, jan nèg konn ap fè goumen, yon seri de bagay, pito se konsa nèg yo te fè l. Ou konprann? Men nèg yo se pa t zòn yo t ap kraze boule kay moun mete moun deyò. Lè w ap gade Miss Bertine, a kwa bon pou wè Odma met tout moun anndan lakay deyò? Gad on gran sè m, li fè kay li, li pase mizè kounye a men l al Senmak, li pa ka dòmi alèz, li pa ka isi, li pa ka lotbò. Poukisa? Lè w ap gade lòt moun ankò, moun yo redi yo travay, fè kay yo, fè diri, nèg yo pran tout bagay yo, redi achte motokiltè, nèg yo pran tout bagay yo. Men sa vle di fò Odma antre nan konsyans pou l wè sa yo tou, se nan zòn nan yo pa bon tou Miss Bertine, ou pa konprann yo pa bon. Men mwen menm m pa vle afè pou len nan nèg yo pou Odma di l pral tchwe fanmi m. Fanmi m pa nan gè a Odma. Ou konprann si m gen yon grenn moun nan fanmi m ki nan gè avè w, w ap tchwe moun ki nan gè avè w la. Mwen m pa vle pou yon fanmi m tou di yo pral pran moun Odma pou yo pral tchwe paske fanmi Odma pa nan gè avè yo. Se Odma k nan gè avè yo, mwen m pa dakò bagay sa yo. Sa yo m pa dakò yo. Aswè aktyèlman kote m ap pale avè w la la Miss Bertine, m gen CTS gran sè m, m gen Benèz ti frè m. M gen Ifranm gran sè m, m rete 3. w ap fè a, nou rete 3 sè sa yo Ayiti ki pa ka vwayaje avè Bèto ki Ayiti la. Mwen menm si Odma tchwe Bèto kounya la, m p ap pran avyon pou m al Ayiti. Paske m konnen Bèto anfas Odma. Men si Odma se Senterèz la l tire, oubyen kwaze Abenèz la l tire l, oubyen kwaze Ayifranm la l tire l, m ap menm si m pa t gen kòb nan pòch mwen, menm kòb m ap prete nan de mesye pou m achte tikè pou m al Ayiti. Paske poukisa moun sa yo pa nan batay Odma? Sa Odma di yo, mwen m te ka di yo tou, paske nèg yo tchwe frè l ki pa nan batay. M te ka di yo, men sa k pase yo gentan fin pase, moun ki gentan mouri yo gentan mouri. Sa vle di nèg yo pa mal reflechi yo fè l, men m pa kwè nan tèt mwen Bèkou ap ladan l. M pa kwè Bèkou ap nan ke Tolèm, paske Tolèm e fanmi Bèkou l ye. M pa kwè sa. M pa kwè Bèkou ap ladan l. Sa m gen konsyans sa, m pa kwè Bèkou pral kanpe pou l wè nèg ap tchwe Tolèm ki pitit kouzen l pou l asèpte l. M pa kwè l. Konprann? Dakò. Mèsi Kleber. Se t on plezi pou n te gen w nan emisyon an. Ok, mèsi tou Miss Bertide. N ap toujou pale, vye kouzin mwen, e pa emisyon an k pou fè m pale avè w. M ap toujou kenbe kontak pou m rele w pou nou pale. Dakò. Wi, se te Ti Kleber ki se ti frè Bèko, li menm ki t ap pote presizyon.